Amigo! Venga, amigo! Dígame, jefe, buenas tardes. Cuénteme, cuénteme, dígame. Deme la oportunidad de lavarle su vehículo, jefe. Deme la oportunidad de demostrarle que sí puedo lavar su vehículo. Se lo lavamos, se lo grafiteamos. Chuza, deme la oportunidad que tengo ya como más de 2 semanas que no hago nada. Mire cómo estoy, ve. Nosotros se lo dejamos limpio, lo grafiteamos, lo aspiramos. Todo, jefe, deme la oportunidad. ¿Dónde queda su lavadora? Aquí cerquita nomás, jefe. Ya, súbase, súbase para No, yo le indico, yo le indico. Venga, vamos, vamos. Miren qué felicidad lleva este hombre a lavarme mi vehículo. Qué emoción tan grande. Se siente feliz. Miren, miren. Dios lo bendiga siempre, Señor. Se vrèman tris pou andikape sa. Malgre li pa gen 2 men, men li oblije ap chache lavi a. Li nan lari a chak jou. Kote li gen plak li sou li, ki l ap kanpe machin, pou moun yo ba li yon opòtinite pou l lave machin. Epi pou li kapab fè 2 gouden pou l bay fanmi l mache. Demonstrasyon sa a ke montre m anpil bagay nan vi sa. E li fè m wè la reyalite e la verite. Ahí apagó el vehículo. Ay, lavi p ap di w. Men, yo toujou di sa. Jan lavi a vini an, pran l konsa. Se ou menm ki pou mete brenn ou deyò pou w viv. Yo lo que dije, Dios mío, ¿qué hice? Lo que sentí fue, me cogió los 13.800 voltios. Y ¿Y por qué terminó usted así? Amigo, fue hace 11 años, amigo. Tuve una descarga eléctrica. Y son cosas que a veces no quiero recordarlas, pero tengo que seguir adelante por el bien de mi familia, de mi esposa y mis dos hijas. Tú, para las personas, no vales nada, no aportas a la sociedad, pero para Dios eres muy valioso. Él está orgulloso de ti como lo estoy yo. Yo lo que le pedí a mi Dios, que me diera a ver crecer a mis hijas. Dios te va a bendecir muchísimo, como lo ha hecho hasta ahora. Eres muy importante para Él. Gracias, gracias, amigo. Pero igual, voy a seguir luchando. Voy a seguir luchando por mi familia, porque nunca le falte un platito de comida. Y déjeme decirle que es un guerrero, un ejemplo de superación, porque hoy en día hay muchísimas personas que viven quejándose por todo y usted, faltándole sus extremidades, me ha demostrado cómo es muy eficiente al momento de hacer su labor. E ou menm ki gen 2 ponyèt, kisa ou fè menm pou viv? Ou toujou ap di pa gen espwa pou ou, pa gen lavi pou ou, paske ou wè ke tout bagay parèt nwa devan w. Men, ki teknik ke ou itilize pou viv? Dan le ka ou andikape a, ponyèt li koupe, li pa gen 2 ponyèt, men li chache yon bagay pou l fè. Admeton ke li te yon pwofesè, èske li ka al fè kou ankò? Non, li oblije chache yon lòt mwayen pou l viv. Paske li gen fanmi pou l jere, li gen 2 pitit pou l fè edikasyon yo, li gen madanm li. pou l jere. Alò, ou menm, pa di lavi fini pou ou. Pa di ke ou pa gen espwa. Pa janm dezespere avèk lavi a, paske lavi p ap di w. Sof ke se ou menm ki pou mete tèt ou an plas pou panse, pou kapab reyalize sa ke ou vle fè yo. Pa janm konfonn le temps et l'espoir. Si ou pa bay tan w pou reyalize sa ke ou gen pou reyalize a, ou p ap janm gen espwa nan vi sa a. Aprè ou fin gade videyo sa, repanse avèk lavi w. Repanse avèk erè ke ou te fè yo. Repanse avèk pwojè ou te gen pou fè yo, ou mete yo chita, ou pa janm reyalize yo. Repanse avèk sa ou te gen pou te fè nan 5 an, 10 an, 15 an, men ou pa janm reyalize yo. Pa bliye ou te di ke 7, 8 an aprè etid ou, w ap yon gran antreprenè, men sa pa janm reyalize. Kote pwojè sa a? Kote plan an? Paske ou plen avni devan ou. Se pa pè rekòmanse. Se mete fòs ou nan feblès ou. Konsa demen wa wè pouki ou t ap travay. Ou gen libète de panse. Libète de panse ke ou genyen pou di aba tout vye espri ki pa vle ou avanse. Pou di non avèk vye espri ki vle fè ou fè bak. Paske rèv ou depan de ou menm. Pa gen lòt moun k ap vin fè l pou ou. Ou menm menm ki pou fè l. Já agradeceu hoje? Se você teve uma semana ruim ou um dia ruim, saiba que existe um amanhã. Saiba que às vezes através das coisas ruins vem aprendizados e vem superações, e em nossa hora, quando nós seguimos em frente tentando descobrir por que passamos aquilo, é a hora que a gente se descobre, é a hora que a gente começa a merecer mais e mais de Deus. Que esse ensinamento desse vídeo traga para você gratidão, essa gratidão de você ser quem você é, de você ter tudo e ao mesmo tempo ainda reclamar, não é compatível com aquilo que Deus preparou para você. Viva hoje e agradeça por mais um dia e envie esse vídeo para tantas pessoas que precisam agradecer. Que Deus abençoe. Eu sou Felipe Fera, mais um que tem muito a agradecer a Deus.